Bonjou tout moun, bonjou tout moun ki enskri pou konkou One Note for Haiti. E jodi a m vini pou m fè yon ti pale, bay kèk konsèy a tout patisipan konkou yo. A pati de 12 novanm, je crois, e n ap kòmanse lage videyo yo. E mwen vrèman kontan pou mwen pral dekouvri talan sa yo. Pa bliye le but se pou nou promote mizik ayisyèn, mizik enstrimantal. E nou konnen anpil moun pare, anpil jèn sa yo ki enskri mwen felisite nou. Kite m di nou ke chak opòtinite ki ouvè devan nou, menm lè l piti oubyen li gwo, se pran l avèk anpil, se pran l pwofesyonèlman, se pran l trè byen, se ale wo avè l. Paske ou pa konn kiyès ki pral wè w, ou pa konn kisa k pral pase, ou pa konn kisa k ka pase. E se youn nan teknik ke m aplike anpil nan lavi m, ki ka fè m reyisi anpil bagay ke m reyisi nan lavi m. E m panse se yon konsèy pou tout moun ki pa mizisyen, chak ti sa w ap fè w pran l oserye. Jèn ki pral patisipe lan konkou yo, pa bliye premye mizik la, ou gen dwa pou chwazi mizik ou vle, ou gen dwa pou fè mizik ou vle, e ou jwe piyano, ou gen dwa pran mizik la ou fè yon enstriman, ou jwe solo a sou li. Premye mizik la ou gen dwa chwazi mizik ou vle, mizik ou vle. Dezyèm mizik la se yon mizik ki sou albòm Kettler Macomb. Mizik ki sou albòm mwen yo, nou gen yon link ke nou mete sou gwoup WhatsApp la, nou gen yon playlist ke nou kreye, Kettler Sash Album, e ki gen ladan Celebrate, I Do, When of Love, anpil, When I See You, Passion, tout sa yo se mizik Kettler Macomb ke yo ye. N ap gen pou nou dekouvri anpil jèn, anpil talan. Dènye mizik la se yon mizik Nowèl. E pa bliye tou, m di nou se nou ki reskonsab de imaj nou. Se nou ki responsab de kisa nou vle pwojte. Se nou ki responsab de kijan nou vle rive sou moun yo. Sa pral depann de ou. Mwen menm m ap fè yon ti videyo la pou m pale avè nou. Se si ke nou wè imaj mwen klè, nou wè figi m byen, nou tande vwa m byen. E si m ta rale saksofòn mwen pou m jwe tou, nou t ap tande m trè byen. Alò se sa ki enpòtan. Kalite imaj e son ke w ap prezante li enpòtan lè w ap prezante w nan videyo, nan sa ke w ap fè. Paske w pa janm konnen. Se sa k pral fè moun yo sonje figi w, se sa k pral fè fanatik yo sonje figi w e tou sa. Pa bliye ke konkou lan se yon fason pou nou dekouvri talan, se fè moun yo jwenn talan. E kite m raple tout moun k ap patisipe, kòmanse rasanble moun sou paj sa a, One Note TV, kòmanse fè moun yo subscribe, kòmanse fè moun yo vini, fè moun nou yo vini, pou yo vin sipòte nou. Chak patisipan pral gen yon nimewo, e trè byento n ap gen nimewo yo. E n ap mande chak patisipan yo tou prepare yon foto pou nou, paske n ap bezwen yon foto pou nou ka mete nimewo yo, pou nou prezante moun yo. E chak patisipan ap gen yon nimewo, se sou paj sa moun yo ap vin like. Pa bliye ke 50 pousan lan vòt konkou a, se fanatik ou yo k pral bay li. E pa lan view non se 50 pousan ap ye, lan like. Paske ou ka gen 1 milyon moun ki gad videyo a, men si l pa gen 1000 like, si l pa gen 1 milyon like, li pa reprezante anyen. Fò moun nan like, pou l klike like. E fè moun nan rete sou paj lan, e pou chak videyo yo, e n ap konbine tout like nan tout videyo yo pou nou ka bay pwen an. Pa bliye 30 pousan n ap gen yon jiri ki gen de moun trè espesyal k ap lan jiri sa a, de atis ayisyèn trè espesyal. E pa bliye m kwè 10 pousan, fò m tcheke avèk staff lan, 10 pousan oubyen 10 pousan a 20 pousan nan vòt yo se mwen k ap bay li, paske m vle kite rezèv pou mwen menm mwen jije nou. Paske se domèn mwen e m renmen fè sa. E tout bagay pral fèt fairly, tout bagay pral fèt avèk balans. Nou pral jije chak moun avèk balans. Pa bliye, ou gen dwa gen plis like sou YouTube pase yon moun, men jiri a pa vote w, jiri a pa jije w. Oubyen tou jiri a gen dwa renmen sa w fè a, men ou tèlman gen like, 50 pousan w lan balanse. Pa bliye ke 50 pousan nan like yo se vòt nou. Prepare videyo nou. Make sure ke enstriman nou sòti byen. Make sure ke figi nou sòti byen, make sure ke videyo nou sòti byen. M jwenn anpil kesyon sa, kòman m ka fè videyo a, kòman m ka pran l. M di nou fè sa n vle. Pran videyo nou jan n vle, men se ou pou konnen kòman w ap vann tèt ou, kòman w ap vann imaj ou, kòman w ap fè moun wè w. Sa vle di ke tank ou ka ale pi wo, li pi bon, ap gen plis challenge. Paske ou pa janm konnen, paske gen yon plis ke yon ventèn moun k ap patisipe lan konkou a, ou pa konn kòman lòt moun yo ap prezante yo, sa vle di ou menm fè tout efò w pou prezante tèt ou byen. Yon lòt bagay m di, menm si konkou a ta fèt ou pa genyen, menm si konkou a ta fèt ou pa chanpyon, se pa ou k fè lajan oubyen sa yo pral bay la, li pa reprezante anyen. Ann pran egzanp, Roody Roodboy te chanpyon, pa t chanpyon Digicel Stars, men Roody Roodboy se youn nan atis ki ki pi popilè aktyèlman. Se youn nan atis k ap fè l pi byen la lan moman an. Men l pa t janm chanpyon. Sa vle di ke opòtinite One Note for Haiti ap ofri se opòtinite pou eksprime tèt ou. Se opòtinite pou evolye. E se yon bagay ke mwen menm kòm mizisyen m pa t jwenn e m vle ofri yon platfòm a nou menm. M wè anpil vyolonis, m wè anpil gitaris, m wè anpil kibòdis, m wè anpil saksofonis lan konkou a. M pa ka tann pou m wè videyo nou yo. E m kwè ke chak fanatik mwen yo, chak moun ki sou platfòm nan pa ka tann pou yo wè videyo nou yo. Mèsi tout moun, mèsi tout moun. E pa bliye ke m ap bay enstrimantal mizik ki sou albòm mwen yo. E nou p ap gen pwoblèm copyright avèk yo paske m ap bay tout enstrimantal yo, m ap voye yo ban nou espesyalman. E mizik ke w chwazi a, w ap just fè staff la konnen, epi staff la ap voye enstrimantal la ba ou pou w ka genyen pou w patisipe nan konkou a. M pa kwè gen kesyon ankò ke m pa reponn. E tout moun, mwen kontan avèk nou. Se te avè w Ketler Sax. Pa bliye, pa bliye, voye moun yo al sou One Note TV sou YouTube. N ap mete non an la e m kwè se sou li w ap gade videyo sa. Kòmanse subscribe, paske si w pa kòmanse sanble fanatik ou yo pou yo vin like, e bagay yo ap mare lanmou. E n ap kontwole like ki e sou YouTube e sou Facebook, paske n ap mete l sou Facebook nou tou. E menm sou Instagram. Yeah. E alò, prepare nou, prepare nou, prepare nou. Se te avè w Ketler Sax.